bèl medam. Bye, mèsi. Depi se 12 li ye, m ap konnen. Ou pa ka fè l pou mwen? Bondye beni nou. Kòman? Bon, ti zanmi, nou tout konnen deja depi m pase la, m pa ka pa di nou Bondye beni nou paske Bondye renmen nou anpil. Se li menm ki te vin mouri pou nou, ki te vin vèse san l pou nou, pou l te kapab ban nou lavi. Ou menm ki poko gen Jezi nan lavi w, asèpte l. Kiyès k ap filme kounye a? Mwen avèk 11 la pa gen la diferans. Pa vre bro? XR, mwen avèk 11 la, e pa prèske menm telefòn yo ye? Sa avèk 11 la, kisa k pi fò? XR la. Mwen renmen nou anpil. 12 li ye pou sèl kamera. Sa w di fanatik yo? Pa de, ya, pa m nan pi gwo pase. Toujou sipòte nou. Ban mwen. Sou kanal yo, kanal Pati, ou ka fè ti videyo sou sa. E fini wè? Sa se vèsyon 15, sa se vèsyon 15. Sa se XR. Vèsyon 15. Vèsyon 15. M pral di w pa m nan. Limyè man. Pa m nan se, e sa m t ap di avèk pa yo. Pale, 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 pale. Wè, pa m nan se vèsyon 18.2. Epi lè, si m te 12, Pa sèlman gade, se gade, kite kòmantè. Pa se kòmantè yo ki pral aprann moun yo jere sa k pa bon ansanm avèk sa k bon lakay yo, nou konprann? Se fèl, depi nou wè atis yo la, nou konprann, nou gentan konnen se yon vi mizerab. Ou pa met kont sou li, pa met kont sou li. M met kont lan sou li, yo pa vle voye kòdigo a ban mwen. Sou lòt telefòn. E wè, i gon kòdigo sou li deja. iPhone 13 000 pèso m pa ka. Sista, sa w gen la? M wè w strese. Sista, m ap goumen ak yon jèn. Oh. Goumen, sista. Wi, sista. Konbyen Bianchi gen? E pa sa k te vin chèche w pou al legliz? Li menm menm. Li menm menm. Bon e li m ap rele la depi maten m ap rele li pa janm pran telefòn nan. M pati dèyè l maten an, m pati dèyè l si m te jwenn li gade m t ap dechire l. M t ap bliye si m te moun legliz. Li menm ki fin mennen m konvèti legliz epi li menm ankò k t ap fè fim. Kòman sa? Talè sista. Bon m di w, bon m poze w, bon m poze w kesyon. Bianchi, se pa dam ki te vin chèche w al legliz ki zanmi w tout lè Blonde ap di fi a antò, fi a antò se li k koz w ap di non se pa li, se pa li, se pa li a. Mwen menm m te met sa nan tèt mwen. Paske si pou yo te fè yon bagay se nou de a pou yo te fè l. E pa dam w ap defann chak jou a la, zanmi w lan, sa k pase kounye a la? Sista. Yo bèl. Se pa li menm, se pa li menm, se pa li menm. Sa w dekouvri jodi a la? Kisa w jwenn? Kisa w ap di bagay sa yo la? Sista, wè mwen menm, Bianchi te vin la, li kontre avè m nan lari, m pran lapenn pou li. Tout lè ou te konn ap pale m, ou konn ap di m konsa l pa bon moun nan, mwen m pa t janm mete sa nan tèt mwen. Paske l te pran pòz moun legliz li, li di m se legliz li ye, li menm ki envite m legliz. E ou sonje m te konn ap di w m bezwen al legliz, li menm ki fè m al legliz, li fè m konvèti. Epi poutan pou Bianchi se sè Aloud li ye. Sè Aloud Bianchi ye, Aloud fè m tout sa l fè m yo, kounye a Aloud mouri, li vini pou l tire revanj sou mwen menm avè Manno. E m tande plis se zo l bezwen. E zo l bezwen pou l ka tiye zo. Epi mwen menm se mwen menm ki kidnape pou l ka tiye zo avè Manno. Epi ou wè mwen menm, kòm li te mennen m legliz gras a Dye, e m konnen Bondye ap pwoteje m, men mwen gade, avan ke m batize sa te fò m mache sou Bianchi. Baby piga w rete non talè pou. Ki bagay? Eh pou sa m konnen Bianchi fè m sista. Aloud Digo pou sa m konnen Aloud fè m, kounya pou Bianchi poutan se sè Aloud li ye, li bezwen tire revanj se sou mwen. Pran m manke fè yo fè kadejak sou mwen. Sè Aloud ou di m wi. Sista, m pa kache di w. Gad jan fi gen odas. Bianchi ap touye m. L ap tiye m. Poutèt mwen menm pou m pa pase sou li pa rele mwen. Hey! M sezi gade kijan moun pran nan pyèj. Bon se paske w inosan la fè Bondye sove w wi paske ou twò gen bon kè wi. Gade jan fanm nan vini avèk odas mesye. Li vin li vini li vin bay tèt li vin antre la tankou kretyèn. Lè w gade fi a ka pa menm kretyèn menm non. Ebyen, aksyon sa l fè a, jan Manno a ap esplike l. Kòman yo fè kidnape w, branch pye w pi long pase Bianchi, pou se li pou yo kouri, pou se ou pou yo pran. Se yon konbinezon. Mwen menm m te di sa. Se sa m ap di. Lè w gade branch pye w. Oh, w ap fè. Ah, gade, poukisa w di branch pye w la? Bra pye w pi long. Moun yo ap renmen, moun yo ap renmen. Kite m di bagay la. Moun yo ap renmen. Moun yo ap renmen. Kite m di bagay la. Ann ale. E bon, e branch pye w gen vre. Pye w vre, vre. Gad non, gad longè pye l, gad longè pye l. Wè longè pye l? Wè l? Ann ale, manno. Sa m ap di sista, m te di blòdè sa. Lè w ap gade branch pye w pi long pase pye Bianchi, ti pye Bianchi tou kout. Pou Bianchi jwenn mwayen kouri, pou ou menm yo pran w. Okontrè se li, si pa egzanp yo t ap kidnape nou de a, e li yo t ap pran an premye wi. Paske li menm depi yo plonje sou li yo t ap pran, mesye yo pi wo pase l. Alò l kite w e ou yo pran pou ta di m konsa ke e pa t yon konbinezon. M te di blòdè sa. W ap wè lè, w ap wè lè l vini, w ap di, w ap wè si l p ap di sista te di sa. Aah. M ap mache sou li. M ap jere sa cheri. Kòm ou di mwen m toujou ap bay ou m pa renmen vyolan, men Bianchi merite sa. Gade lè w pran prije l pa kite rès pou fanmi l jwenn paske fi sa twò odasyez. Depi lè l t ap jennen w, l ap jennen w. Manno di w pa ale. Fi a bay Manno pawòl men se epi l gon espri konvenk lakay li, li konvenk ou. Li konvenk ou. Li konvenk ou, li gon espri konvenk lè fini li konn sa l t ap fè a. E sa k fè l bat li pran w nan wi. Li pran epi l byen pran w. Men mèsi Bondye, yo pa ni vyole w, ni tiye w. Pa gen pwoblèm. Ou mèt degaje w avè l. Wè sa m avè w 100%. E m konnen ki moun ou ye, m konnen l p ap ka fè w anyen. Gade, plwaye l foure l nan pòch ou. Sou moun nan.